kapab, men depi w site non Karayib yon kote, tout branch cheve nan tèt mwen tonbe. Yo di moun fou a fè yon sòti yè. Bout Amèl, Bout Amèl, misye fè yon sòti yè. Mwen, misye, pou mwen, misye se yon gran Vensan. Misye kanpe an 10 è 10. Misye kanpe an 10 è 10 avèk yon awogans estrèm. Misye se lawogans pèsonifye. Li di vakabon nan radyo Karayib yo nan yon mesaj radòtè li t ap fè sou chèl la yè. Misye se yon moun fou, mwen m di nou sa. E si yo kontinye ap kenbe misye a nan pale sou chè la, moun ki anba chè yo, n a wè ki dega l ap fè. Bon, se yon moun al chita devan bout amèl ki tande l jodi ap preche levanjil, ou pi anraje ke misye. Misye gon foli grandè, misye gon foli frekan. Bon, misye se yon malfèt deja, yon endifòm, yon bosal, yon makawon, yon gwo djo, yon gwo jesnè. Donk, yon moun ki ret tande li. Donk, ret tande l, n a di m te di nou sa. Toutan l ret nan lari an, se plis deblozay l ap fè pou mond evanjelik la. Se yon wont pou mond evanjelik lan. E si lajistis poko bezwen misye, donk, ke pwòch li yo met kòd nan kou li, mennen l nan ri Oswald Durand nan Masenklay lan. Moun fou pa ret sou moun. Donk, Amel Lafleur, ou ka tout bagay, men afè pastè lan, ou se yon moun fou, ou se yon moun anraje, ou se yon moun dechennen. Donk, m pa ta ka pase san m pa fè yon pale de ou, paske ou pa menm vo pou yo ta chita ap pale de ou aprè tout dega, deblozay ke w fè. Donk, ou pran bag, pran 3 jèn demwazèl, ap met bag nan dwèt yo, di w marye ak yo. Kisa sa vle di? Kote w jwenn yon radòt konsa? Ki kote nan Bib la ou jwenn yon radòt konsa? Kounye a lè w fin marye avè yo sou chè a la, nenpòt lè w rele yo, e madanm ou yo ye? E madanm ou yo ye? Ou pa ka di anyen paske w te marye avè yo. Tout moun, nou chita n ap gade yon simagri konsa, yon moun anraje ap kraze yon levanjil nan eta sa a. Donk, Gran Vensan, m ap tounen pou m vin fè yon ti pale avè w, paske yo di m nan charabya w ye, ou trete jounalis Radyo Karayib de vakabon. Bon, m pa gen tan pou ou, gen twòp bagay pou moun regle la maten an. Donk, m a gen tan pou m tounen avè w. M kite fineray ou pou yon lòt lè. M p ap chante antèman w maten an. Rete toujou. Ou konprann? Rete toujou. Men nan jou k ap vini an, m ap vini m chante antèman w definitivman. Yon moun ki vle al chita devan fèk gade. Donk, verite sou tanbou. Verite yo kòmanse, kòm Ayiti se, kòm jan Doktè Fils-Aimé di nan liv li a, se la république de all you can eat. Ou wè? E sa k fè w gen dwa wè, ou gen dwa wè nèg tankou Amel Lafleur gen dwa pran bib chita, moun ap tande l vre. On bagay deblozay sa. Donk, m ap chante antèman w nan jou k ap vin la, ret tann mwen. E donk, pou Monsye Sanon, tout verite ap sòti, verite ap vini grenn pa grenn. Monsye Sanon n'est ni doktè, ni pastè. Omwen il est Monsieur Sanon. Monsieur Sanon n'a jamais été rien d'autre qu'un fanfaron. Un fanfaron, un manipulateur expérimenté. Wi, se sa. Donk, prensip de prekosyon metye a mande nou pou nou ale trè trè lwen pou nou chèche konnen ki sa k rive nou la jounen jodi a. Nou salye Doktè Fils-Aimé ki preskri nou les 7 faillites, les 7 faillites, donk, ki mete nou kote nou ye la. Donk, jounen jodi a, jan Doktè Fils-Aimé di l lan, repiblik lan merite on poz, une pause patriotique. Donk, gen nèg k ap manniganse kò yo pou y al gen ni bè a, ni lajan bè a. E m te gentan di sa la a, pa prese, pa prese pou nou pa bay nèg ni bè, ni lajan bè a. Donk, Ayiti jodi a, la ruse devient une vertu. Moun ki ta dwe kache yon kote, moun ki ta dwe anba kòd, nan kacho, kòrèkteman, yo moute chè ap joure moun. Se vre, la ruse devient une vertu. Donk, m trè pwofetik nan dènye jou sa yo, PR Guerrier. Donk, m ap redi l ankò avèk Madan Bobo, kanpe sou demach ou yo. Anpil politisyen, w ap fè ride w jwenn akò jounen jodi an. Fòk politisyen sa yo ta rantre rapid vit nan garaj de listwa. Nou fè peyi a twòp mal. Mwen menm, maten an, je parle au nom de ma mémoire journalistique. Sa m viv, sa m wè, sa m tande nan peyi sa a, ban m otorizasyon pou m di sa m di an jounen jodi a. Donk, jounen jodi an, fòk nou konprann nan ki kafou nou ye, kote nou ye, kòman n fè rive la. Epi, mesye, m pa konn si n t ap wè minit rekèyman an memwa prezidan. 15 segond, wi, nèg yo bay. 15 segonn yo bay pou yon minit. Èske yo konn kontwole l? Bon, si nou ba l 15 segonn pou yon minit, mesye. Mesye, nou terib anpil. Li mouri, nou pran yon minit. Nou pran minit lan. Ba l grenn minit lan, dènyè grenn minit n ap ba li. Ale l prale. Kilè y ap pral avè l la? Se le 23? 23. Le 23, tout bagay fini. N ap ba l yon minit. Ba l yon minit. Nèg yo kanpe, yo pran 15 segonn yo bay prezidan an pou yon minit. Yo kenbe 45 segonn nan pòch yo. Donk kounye a la, men nèg ou bay fè antèman, talè k pral di w antèman an koute 1 milya 500 mil. Si nan minit lan nou fè l konsa, nou fè m kreye dout sou nou. Nou fè m kreye anpil dout sou nou, mesye. Fò n fè bagay la klè. Epi, Jimmy Danger, fò n rann yon memwa, omaj byen merite avèk Jimmy Danger. Jimmy Danger di ke li menm, li te rive nan yon kafou, menm emisyon an li pa ka fè. Lè l ap gade kadav prezidan an. Men li di li pa t janm gen chans al nan palè pou prezidan ap ba l anvlòp. Men gen yon bann nèg, atis, fanm kou gason, y al chante pou prezidan tankou wosiyòl. Youn pa met anyen sou paj yo pou ta kapab onore memwa prezidan an. Jimmy Danger di, wè visye sa yo, se moun pou moun pran anpil prekosyon avè yo, visye sa yo trè danjere. Jimmy Danger, mesye, lè n gade vre, mesye, yon ti jan engra vre wi. Yon ti jan engra, n al nan palè, n al danse pou li, n al marye, n al danse pou li, nou menm kreye mizik pou li. An nou fè foto sou tab ap manje avè li. Epi konsa nou kanpe an stil Juda la, an Juda Iskaryòt. Epi nou pa dan anyen vre. Donk Jimmy Danger, e gwo koze. Jimmy Danger k manyen kèk atis nan HMI la e ki fè kòmsi yo pa t konn prezidan Jovenel. E Jimmy Danger di gen de verite l konnen de yon seri de nèg, prezidan Jovenel ap peye kay pou yo, gen nèg se machin se Jovenel k achte pou yo nan HMI la. Youn nan nèg sa yo pa menm ekri yon ti bagay, yo pa vle moun konnen. Yo pa vle moun konnen. Sinon nèg k ap vini an, y ap tann pou y al chante pou li tou. Yo pa vle moun konnen. Jimmy Danger pran angajman l. Epi moun k ap anmède manman Jimmy Danger yo, fè respè nou. Yon jounalis, yon atis, yon moun k ap fè moun ri, yon moun ki gen sans d'humour, yon imoris nan tankou nan tranp mwen, anpil lòt. Donk, menm de lòt yo, tankou BET avèk lòt moun fou a, sa pa gen dan menm, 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 kòman l rele a. Donk, dèfwa yo kreye de bagay, yo ede sosyete a nan yon sans ou nan yon lòt. Men sa pa yon rezon pou al anmède manman moun nan, al anmède papa moun nan. M tande ke yo t al kay manman Jimmy Danger nan Petyonvil. Mesye, fè respè nou, fè respè nou. Nèg la ap fè yon travay d'humour nan yon sosyete, e pa yon rezon pou nou al anmède manman nou, se bay manman l, se bay lachte e ke n fè la. E Jimmy Danger nan emisyon l fè avan yè ke m t ap swiv, ki rann omaj avè m pèsonèlman, e pa paske l fè sa k fè m ap fè sa pou li, e pa yon retou m ap ba li, men donk li fè yon bagay ki vrè nan sa l di a. Li di ke lè nou aji konsa, n aji an makak, nou aji an skòpyon k ap pike pwòp tèt nou. Li lè pou n aprann moun, pou n zanmi yon moun ni nan vivan l ni nan lanmò l. E sa fè m ap pran tout flèch sa yo sou Facebook la. Paske mwen menm m pa janm lage moun nan wout. Donk bravo Jimmy Danger. E pandan se tan, nou menm Ayisyen, ap gade yon ti vagabon mèt la, yon ti vagabon sal konsa. Donk li pa rive polisye poutèt li vòlò yon telefòn. M pa konn kote l pase, kòm se yon peyi woy woy, li jwenn entènèt, li bagay, li kreye yon radyo, ou wè moun anraje menm ap swiv li. Nèg sa a ap krache ankò sou lanmò kad, lanmò prezidan an mèt la. Se yon bagay tèrib wi menn. Se yon bagay tèrib. M ap tann, yo voye bagay la fè m tande. Se tèrib. An nou rive nan yon kafou konsa mesye. E pandan nou nan kafou sa a, m ta renmen ke nou jete yon ti koudèy. Wi, jete yon ti koudèy. Ki ti koudèy m ap mennen nou jete, Guerrier? Nou gentan ouvri jounal lan. Se nan Kotdivwa. Sénégal, Sénégal. Sénégal, Sénégal. Ou prè pou Sénégal la? Ou gentan prè? Ou gentan prè pou Sénégal? Sénégal, yo sòti pa milye, Senegalè yo, pou yo manifeste fristrasyon, endiyasyon, remò yo devan asasina prezidan Jovenel Moïse dans la nuit du 6 au 7 juillet 2021. Yo di ke asasinen prezidan ayisyen an pou sa Ayiti reprezante nan listwa lòt pèp, nan ede yo pran endepandans yo, se yon asasina kont la ras nwa, san distenksyon. Se sa yo di yè. Yo di yo revòlte, yo pa ka konprann sa k pase a. Yo di je fon kriye davans, nen pran kou je kouri dlo. Nan omaj pèp senegalè a t ap rann avèk Ayiti, la famille Moïse an patikilye, enben yo fè konnen ke si nou fè silans sou asasina Jovenel Moïse la, pèp nwa dan lemond ret tann tou pa nou. Y ap mache fè menm sa yo fè Jovenel Moïse la. Pa gen pèp, pa gen prezidan nwa ki egzan de asasina Jovenel Moïse la. Pandan ke nou menm, Nou menm, bann sanwont, 10 nen, 10 karaktè, 10 nostalji de la jèn, nou pran kadav sa a pou n ap triyonfe. Ann wè sa k te genyen nan lakou Senegal avanyè. N ap mande avèk zanmi nou Mizuel Timothée fè moun yo wè l sou ekran, lage pou yo PRR. Vous savez, mon pays, le Sénégal, a accueilli le peuple d'Haïti au tremblement de terre. Nous sommes le même peuple, nous sommes tous des Noirs et nous sommes fiers d'être ce que nous sommes. Mes chers frères, peuple d'Haïti, lançons ce message à la maudite communauté internationale qui commande des meurtres, qui commande des assassinats. Ils vont assassiner le peuple d'Afrique, mais le peuple d'Afrique naîtra de ses cendres. Vive l'Afrique, vive le peuple haïtien. Et je vais terminer sur ça, mes frères haïtiens. Sachez que à travers.